Martine Moïse kouraj cheri Martine Moïse manman pèp cheri kouraj ou fè plis ke 25 ans ap viv a mariw prezidan Jovenel sakrifye vil pou pèp ayisyen an mesye mesye bat fanatik Jovenel Moïse nan mesye bagay la fè nou mal bagay la fè nou mal m pa janm konnen kou sa mesye nèg yo di. Yo fè 5 an y ap batay, yo di l diktatè, yo ba l tout non. Y ap mande tranzisyon. Yo pran yon pakèt blan selibanè, mete avèk fo politisyen ti mamit. Yo mete kòb yo ansanm pou yo sakrifye yon prezidan konsa. Jodi a kisa nou di? Pèp ayisyen an pa gen pwoblèm a fineray. N ap mande premye dam nan kouraj paske w te gen yon moun serye nan men w. Si prezidan Jovenel pat bon nèg yo pa tap janm sakrifye l. Nèg yo pa konn sakrifye sa t bon, sa t pa bon. Paske yo konnen l te an favè nou. Si Jovenel te an favè milat yo, sektè prive yo, moun ki di yo se yo menm. Se yo menm ki ranplase 95 pousan epi pèp la menm pa menm 5 pousan. Paske pouvwa se yo menm, koupe rache a se yo menm. Jodi a prezidan Jovenel pa tap pase a lenfinitif. On sèl bagay, on sèl bagay! Martine Moïse pran angajman. M pa kwè nan jistis peyi sa, jan bagay la ap mache a m pa kwè ladan l. On grenn bagay! Papa Jean Jacques Dessalines ap kontan si Jovenel Moïse jwenn jistis. Jistis prezidan Jovenel se jistis papa Jean Jacques Dessalines. Si Jean Jacques Dessalines te jwenn. mwen pa devan, mwen. Avanse, mesye, avanse, mesye, avanse. Non! Ou wè si m bezwen lapè kite m tande. Nèg sa ke sou fè son delege. Delege wè m byen avan nèg sa ke fò. Nèg sa ke bwè sou. Delege. Delege. Nou tire n ap vin kraponnen moun. Èske w ap tire? Tire tout kaka. Moun pa fout travay konsa. Vòlè sanwont. Ap tire. Menm 3 nan moun yo mouri jodi. Moun yo pè. Martine Jis. Batay la mouri! Batay la kontinye! Batay la poko mouri! Batay la pap fini! Pale nou konplis nan lanmò a Jovenel! Gyèt manman nou ameriken! Bann vòlè! Nou konplis nan lanmò a Jovenel ameriken! Pale kaka! Bon, m pa ka, m pa konnen sou ki bato sa. Nou fout nan lanmò a Jovenel! Nou fout nan lanmò a Jovenel! Nou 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 nan lanmò a Jovenel! Jistis pou Jovenel! Ameriken nan lanmò a Jovenel! Ameriken nan lanmò a Jovenel! Bann trèt! Nou pa gen nèf pou nou ka fè fye moun. Mèsi m fout zanman nasyon sa ameriken. Bon se yon bann fout trèt yo ye, se yo k fout konplis nan lanmò a Jovenel. Inosan nou ye. Yo fout konn se senyè yo ye. Fanmi yo mèt fout mouri dèyè, yo pa bezwen voye lajan ban m ankò. Ti nèg gon grenad nan Bim pete. Gèt manman nou, nou fout rekonèt mwen. Fuck you. Yo vin fout nan konba vin kraponnen moun la. Hey, hey you. You, hey. Gèt manman w fout la. Gèt manman w san w chen, manje kaka. Chawa. Yo nan konplo ak nèg. Depi misye fin negosye ak anbasad Larisi a, yo ameriken la tou nèg. Yo, ki prezidan k ap mouri an Amerik la pou ameriken pa konnen? Hey, yo, gèt manman w. Go, go, go. Pa fè foto m non, pa fè foto m. Senyè yo ye. Nou fout kill nèg la. Mare la nou, bann asasen kèk nèg. You kill Jovenel. Yo konnen vòlè, yo konnen bagay la. Wè sa? Li bay tout fòs. Hey you, hey, asalos. Alikon, salaw, konnen bagay la mesye. Kote m la. E mizè ap pase ou eklate ou la. Ou wè dwòl? M pa pati, m pa pale. Si yo vle, m ap joure nou la, m pa konba. Hey, Bann asasen, nou konplis nan touye Jovenel. You kill Jovenel, you kill Jovenel. Anbasadè sa gen pou demaske la. Hey, you kill Jovenel. 37 peyi prèske kont nou, y ap pran nan nou, bann vòlè. Nou kraze, nou vann nèg la. Nou pran pòz nou kreye jenès. Nou fout touye yon prezidan an Amerik la konsa. Nou konn se dye nou ye, gyèt manman nou. Defwa nou pa vle satisfè prezidan konsa. Léon Charles la, Ti Claude la, anbasad. Konplis. Konnen sa. Nou pa wont. Chak chèf ki lage timoun, èske nou pa wont mòd politik sa n ap fè la, èske li bon? Pa gen prezidan pa moun nan. Okay? He said right there. I don't want nobody in this hole. Please, let's go, let's go, let's go. Mesye, pa janm desann sou. Jistis! Jistis! Mon amour! Nou nan do w! Nou nan do w! Nou nan do w, cheri! Nou love you, Martine! We love you, Martine! Martine, we love you! We love you, Martine! We love you, Martine! Kontinye, kontinye, kontinye. Manman cheri, pèp la avè w, manman! Manman cheri, pèp la avè w! Pèp la avè w! Pèp la avè w! Bon manman. Legliz katolik te ekri di moun la vini, se konplo tout moun. Bann asasen, Yo tout te fè manifestasyon, yo tout te pran lari. Se yon krim planifye ye. Se yon krim planifye. Mèsi, mèsi. Kontinye deplase nou, silvouplè. Yo di yo, men kontinye gen kidnapin, kontinye gen moun k ap mouri Jovenel mezanmi. Jovenel oh, Jovenel ede nou, Jovenel ede nou, Jovenel kote w ye a, Bondye ap beni w, Bondye ap gade w, ban nou vwa souple. M ap salye maten la. M santi tèt mwen, m pa konnen kòman l ye menm. Pou m gade, nèg yo gen kè, yo tiye Jovenel jodi a la. Nou menm, nou te gen pwoblèm politik avèk Jovenel. Paske li t ap mal mache peyi a, nou te gen pwoblèm politik avèk li. Lè li vin nan Nò, nou pa konn voye wòy dèyè li. Nou pa konn tire anwe. Pou menm chyen sa yo chwazi. Se yo menm ki tiye Jovenel jodi a la. Pèp la bezwen rantre pou patisipe nan fineray Jovenel. Yo mete anbiskad. Mwen menm, kisa m ap mande? Èske se minis yo vin bay sekirite? Èske se Leon Charles yo vin bay sekirite? Oswa se nou menm yo vin fè yon masak akey maten an la? Kòm jodi a, Se jou a, se jak majè lapli pa tonbe, pèp nwa prepare pou tout bagay. Mwen menm, m pa gen byen m ap mouri kite. M pa gen kay, m pa gen machin. Men jodi a la fò m rantre anndan pou m ka wè dènye, pou m fè gade Jovenel yon dènye fwa. Pito, nèg sa yo ta wont, pito Jovenel te pran 3 chen li mete dèyè l. Pito Jovenel te pran 3 chen li mete dèyè l. Jodi a la, nou konprann sa k ap pase. Nou konprann, nou konprann sa k ap pase. E, wè la vwa di pèp, la vwa di pèp, la vwa di pèp, se la vwa de Dye. Jodi a la, ou konn sa k fè yo ka di sa? Ou konn sa k fè yo di nou poko ka rantre? Se paske nou minim. Jodi la popilasyon nan nò a, se pou nou pran desten nou. Yo pa ka kenbe fòs la. Boulos ki fè nou pa ka gen kouran nan Okap la la. Kòman y ap fè pou yo vann Dèlko? Kòman y ap fè pou yo vann Invètè? Bon la nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen presyon n ap fè. Bon yo mèt vini. Bon kounye a la pou nou pa ka antre anndan. Bon se jwenn yo. Jovenel te rele yo. Se pito Jovenel te pran 3 chen jodi a la. Whatever prezidan k moute, depi se prezidan nan nwa ye, li sipoze gen 2 chen pou l pran kòm sekiritay. Ou tande? Lavwa di pèp se lavwa de Dye ye. Ou te renmen tou mizè kite mò la. Bann vòlè. Dimitri ban nou lajan nou vin peye mò a. Kote nou te ye? Nou vin peye mò a kounye a. E pou vin peye mò a kounye a. Nou te pa renmen pou nou vin peye mò a kounye a. Bann langyèt manman nou. Chyen. Bon pou nou peye mò a. Madan Dimitri, vin peye mò a. Manje kaka. Madan Boulos. Nou ta bezwen pou mèsenè yo vini antèman Jovenel pou nou wè je yo, se sa nou ta bezwen. Nou ta renmen wè tout rès nèg yo. Konnen, nou ta renmen wè yo. Léon Charles, pa wè sa pou yo konnen la. E si Léon Charles la, m pa ba manti, li pa fout sa ale non gran sòti. Li pa ka ale non. Era la. Dimitri era la. Ya pase pa anlè. Depi nou gen kontwòl la, la. Sa k ap fèt la, se pa Idmo ki t ap ba Jovenel sekirite. Konprann? Se pa Squatim ki t ap bay sekirite. Jan bagay la ye la, nèg Idmo nou pa gen anyen wè ak ou. Nèg nan lwès, nèg nan sid, nou asasen anpil. Sa vrèman mesye. Yo fin manje kounye a, yo fin manje souf la, yo fin manje rès kadav la, yo fin fè. Oh! Toutan n ap fè revolisyon konsa, Yo di tout nèg nan sid nou move. Nou move vre. Yo te bezwen grenn chèf pou pwoteje. Revolisyon pa fèt san. Pa gen revolisyon san yon sakrifis pa fèt. Nou pa gen pwoblèm. Kou a fè nou mal. Kou a fè nou mal. Nou pa vle kò polis sa. Chèf sa yo malonèt. Sa fè m di ke pou valè inite espesyalize mwen k ap pase la. Yo ta sipoze egzekite. Yo ta sipoze kraze. Si te gen chèf vre ki t ap veye Jovenel, Jovenel pa t ap mouri. Pou valè espesyalize mwen k ap pase la, tout inite ap pase la pou yo kite Jovenel mouri nan ka sa. Epi kounye a tout yo vin konble la. Sa yo vin chache la? Sa yo vin fè la? Sa yo vin fè la? Yo vin ba mò a sekirite, li pa bon. Si w te gen tout, si w te gen tout chèf sa dèyè, li pa ka mouri. Yon nèg pa ka gen tout chèf sa nan moun epi mouri. Yon nèg pa ka gen tout chèf sa nan moun epi mouri. Bann malonèt. Kounye a gen chèf. Kote kote nou te ye? Kote nou te ye? Pase yo. Sa la si yon fanm ban mwen masaj m tap kontan. Se sa mwen ka pase nan ti peyi m nan. Oh! M sezi monchè. Gad yon nèg, gad yon nèg, ki modèl fo. Sou kann wi. M sezi monchè. Genlè bezwen moun akonpanye pou l ale. Ale! Wi mezanmi. Yo, ase la. Mezanmi, mezanmi. An ta aktyèlman, bare m, bare m. Bare m, mezanmi. Yo! Wi monchè, ay travay latè, ay pike tè. Mèsi. Yon lòt fwa, gwo bonjou pou nou tout. Jan n konnen l, jodi a se fineray nasyonal prezidan repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse, ki asasinen. Frè m ak sè m yo, se pou Jezi Granmèt la, ansanm ak Bondye Papa a ki renmen nou an, ansanm ak Lespri Jezi ki leve byen vivan an, limen gwo espwa nan kè n e soutni n nan tout move pa lavi a. Amèn. Prezidan Jovenel, nan jou batèm ou, Bondye te ba w lavi ki p ap janm fini an, lavi pa l la, lavi pèsonn pa ka pran nan men w nan. Jodi a, kote n ap selebre lavi w ak tou sa w fè nan mitan nou, n ap wouze sèkèy ou avèk dlo sa a ki fè n sonje nou tout ki batize e ki pran responsablite batèm nou kòm kretyen nan lasosyete e toupatou kote n pase, nan lanmò tankou nan lavi, se pou Bondye nou ye. Commençons le chant d'entrée avec la chorale. Jistis pou Jovenel, jistis! Jistis! Nou vle! Nou vle!